Hey, bonjou tout moun, kòman nou ye? Se Juan Hyppolite, John King. Nou vin la maten la fè yon ti videyo pou tou kout. Se pou nou pwomote kèlke ide, pou nou pwomote kèlke pwodui pou Ayisyen k ap fè anpil aktivite Ayiti. N ap pale de antreprenè yo ki ap kreye biznis tankou James Desrosiers ki fè yon valiz avèk yon ti sachè dlo yo lage nan lari an. Se yon bèl bagay li ye, ou konprann, se yon antreprenè konsa k ap devlope, k ap ranmase fatra atè a, ti sachè dlo yo, fè valiz avè yo. Se ke fòk nou ka sove moun sa yo. James Desrosiers, mèsi anpil, m pa tande w, ou fè m tande w, w ap fè yon bèl travay, mwen renmen sa. Dezyèmman ankò, mwen vle sipòte yon lòt Ayisyen avèk anpil lòt frè nou, se peti frè de Sen Terèz ki nan Rivyè Fwad, ki fè diven avèk rezen, diven avèk okenn lòt bagay, konprann, pou yo sipòte popilasyon ayisyèn nan. Se ke diven sa yo, yo vrèman bon. Se ke se pa boutèy vin m ap montre nou la, se boutèy diven. Ke m t al Ayiti, mwen achte nan men yo, yo fè m kado anpi tou. Mezanmi, diven an gou anpil. Diven an gou anpil, gade diven an, gade non an, gade telefòn yo, m pa konn si nou wè telefòn yo la a. So, nou a rele yo, nou a kontakte yo. Yon bagay pou ka wè de diven an, se ke grafik la vrèman bèl. Konprann? Boutèy la prezantab, grafik la bèl, e li gen barcode ladan li. Nèg yo met telefòn yo la. So, sa m ta konseye, non sèlman nèg yo met telefòn yo la tou, mwen ta konseye ke lòt Ayisyen k ap fè pwodui, mete email yo, mete email yo sou boutèy la, oswa email yo yon kote nan bwat la. Non sèlman mete email ou, mete yon website ou. Paske pafwa telefòn Ayiti yo pa mache. Si telefòn Ayiti a pa mache, yon moun vle achte bagay an gwo nan men w, anben moun nan p ap konn kijan pou l kontakte w. Se ke si w gen email, moun nan ka voye yon email ba ou, si w genyen yon sa m te rele Twitter, moun nan ka tweet ou, moun nan ka follow w. Nan sa, pwodui la li menm li kapab ale pi lwen. Ou konprann jan m di a, prezantasyon an bèl, e tout kisa ankò, se ki pwomosyon ou fè pou diven w lan. Ou gen bon diven Ayiti, ou se yon antreprenè, ou fè diven a mayi, ou fè diven avèk kisa, ou fè diven avèk rezen, ou fè l avèk tomaren, ou fè l avèk grenadya, tout bagay sa yo. Men se kòman ou pwomote l. E se kòman tou radyo ayisyen yo, televizyon ayisyen yo, lòt moun k ap fè live yo, ede antreprenè sa yo pataje, konprann, pwodui yo. Ede yo fè piblisite pou li. Se ke jan m di a, m pa touche bagay sa yo, e m pa bezwen touche pou li. Jan m di a, m se yon Ayisyen ki leve Ayiti. Tankou m pa di ke m pa bezwen moun chanje m non, men tankou m pa bezwen rich pou sa. M pa bezwen pou m fè yon ti pwomosyon pou yon moun, pou m di nan, l ap fè yon bon travay, tankou James Desrosiers, m pa bezwen touche pou sa la. Ou konprann? Nan sans sa, tankou m ap ankouraje tout Ayisyen ki deyò a k ap fè bon bagay, k ap pwodui bon diven, k ap pwodui bon valiz, konprann, bon tankou gon patnè ki fè yon ti wobo tou. M pa sou non misye, men misye fè yon wobo. Se ke se yon jèn Ayisyen, yon jèn antreprenè ki ap evolye, konprann, ki mete entèlijans li deyò pou l fè bon bagay sa yo. Se ke fòk nou ka sipòte tankou ide sa yo, ide kreyatif sa yo, devlopman sa yo an Ayiti. Jan m di an, se pou sa m fè ti videyo sa. Sipòte yo, kisa ankò, ann mete fon disponib pou yo, ou menm ki gen mwayen, mete fon disponib pou sipòte aktivite sa yo. Se ke si ou gon bagay ke w renmen Ayiti, ta renmen wè l fèt plis, ebyen mete fon deyò, di ke w ap bay tan kòb pou w ap fè yon konpetisyon, pou kapab ankouraje lòt jèn, plis jèn antre nan fè bagay sa yo, devlope peyi a, yon fason pou n ka ankadre yo. Se ke se sa l ye, Jean Desgazon fè yon cho sou sa, Fener Pierre Jules pale sou sa tou, e ou gen Johnson Napoléon k ap pale sou sa tout lajounen, sou bagay antreprenè, antreprenarya, bagay kreye biznis. Jan m di an, m fè videyo sa pou m ka sipòte diven an, sipòte tout lòt jèn k ap fè aktivite, k ap kreye diven an Ayiti, k ap kreye biznis an Ayiti. Kisa ankò? Nenpòt sa w ap fè a patizan men, si ke m ka ede w fè m konnen. Si Jean Desgazon kapab ede w fè l konnen, si yon lòt moun kapab ede w pwomote l fè l konnen. Paske sa n ap fè a, e pa pou nou li ye, m pa benyen rich tankou sou sa yo jan m di an. M pa bezwen moun kwè m pou sa, m jis bezwen tankou kòman m ka ede w pandan m vivan an. Se pandan m ka, kòman m ka ede mete sa w ap fè a pou lòt moun konnen l pandan ke m vivan la. Bon, tout jèn gason ka fè otèl yo tou. Fò n di sa, tout jèn, boutèy la pa vid pandan se tan, boutèy la pa vid, li gen diven ladan l. Diven an bon anpil, maten an m ta bwè anpil ladan l, m di, oh, diven an bon anpil, ban m fè yon ti pale de li menm. Otèl yo tou. Anpil jèn gason Ayiti avèk jèn fi ap fè otèl, so sipòte yo. Sipòte yo, sipòte yo, sipòte yo. Se pou sa m fè live la. Mèsi anpil, m espere ke w pataje l. Pataje l pou kisa? Pa pou fè moun konnen m, men pou fè moun konnen pwodui sa yo m montre w la la, pou fè moun konnen ke kisa ki pase an Ayiti. Ou menm tou, pwomote sa w wè. Si ke w achte yon bagay nan lari a ke w renmen l, kit se te yon fresko, kit se te yon diven, kit se yon manje, anben fè yon review de sa w manje a. Mete l sou YouTube, moutre bèl bagay ki gen an Ayiti, moutre bèl pwodui ki gen an Ayiti, fè, m te ka di sa, fè advertising, fè piblisite pou bon pwodui nou gen lakay nou. Konprann? Se sa l ye, Se yon okazyon pou nou pwomote pwodiksyon nasyonal la, pwomote biznis k ap fèt ann Ayiti. An kwè se pou sa videyo a te ye. Non m se Ronny Polyte. Si gen yon bagay ke w ta renmen m pwomote pou ou, fè m konnen, m ap fè l pou ou gratis. M pa pral, m pa vle lajan w. Si w gen lajan, envesti nan biznis ou, oswa kreye yon opòtinite pou yon lòt Ayisyen kapab jwenn. Se sa l ye. Till next time, n ap pale plis. Bye.